Live Production li ye. Yeah, baby. Men, sa, ok, sa w vle m fè pou m montre w ke m vle ansanm avè w? M pa vle fè anyen, jis ret nan limit ou, mwen m ap ret nan limit pa m. Ou konprann? M ap travay, ou menm se direktè. Ou sipoze pran dwa direktè w. Non, te m di w, gon bagay. Ou pa t sipoze di Bondye pou l fè w atiran konsa, hein? Kòman sa? Lòt bò a, m ta swete w chita sou biwo la. Bon Love, kòman w aji konsa, hein? Kòman bagay yo ye konsa? M pa aji okenn fason non. Oh. Pa manyen m. A w ap pouse m? Poukisa tout bagay sa yo, hein? Ebyen kòb la m gentan gate kòb la pè a. M gentan gate kòb la. Kisa w gate kòb la? Dèyè m al dèyè kòb la pou ou men m gentan gate l. Ton nan pa bon non. Depi m mande yon ti vwazin la pou yon ti fi la, yo di m yo pa konnen w non. Ou genlè se yon gwo vòlò. Ebyen pè a m pral a telefòn, m pral a telefòn nan ebyen m ap pot kòb la pou ou. Telefòn mwen. M ap pot kòb la pou ou. M ap pot kòb la pou ou. Kibò w ap pot? Rete? M rete la deyò a la nan kanton an la. Devan la, devan, devan, devan. Non, depi m rive la. Devan Coleman lan. Depi m rive la m ap jwenn ou. Kòb la labank m pral dèyè l pou ou. Ou mèt kite telefòn nan nan men m, m pral dèyè kòb la pou ou. Dakò pè a? E ou pa voye fè sa pè a. Ou konn poukisa w mande? Paske mwen menm si w pa ban m kòb mwen, mwen m ap manje w wi. Ay pè, ou gen. La, ou pa ka fouti di m ou pa gon pwoblèm. E lè w fin konn sa m genyen? M p ap rezoud li men m pa konn sa w gen pou w nan sitiyasyon sa. Ou bezwen konnen? Wi, di m. Ok. Mwen gen mari m. M te marye ansanm avèk li, m t ap viv ansanm. Epi, m vin arive gen yon lòt ti zanmi. On zanmi, ki jan zanmi? On zanmi senp. Ou ka al fè tripotay, y ap rakonte w bagay, ou oblije ap poze tout kesyon sa a. E pa sa m di w. Ok, m vin gen yon lòt mennaj, ok? On mennaj, ok. Wi. Wè Love, depi w pa asepte ke lòd mwen pase nan travay sa antanke patwon, ou mèt di adye a travay la. Dayè ou pa pran wòl patwon, ou pran wòl vakabon. Sa se wòl vakabon w ap jwe la, ou pa jwe wòl patwon. Ah, ou panse travay fasil konsa, w ap vin kale bratch ou nan travay la san w pa bay respè non. Bagay yo pa konsa. Ebyen wè, mwen di w sa. Fè sa nan kran tèt ou. Wè se pou travay sa, mwen mèt kite l. Si se pou m dakò pou m kouche ansanm avè w, pou m ansanm avè w. Pandansetan, m fidèl ansanm avè mari m. Ou pral panse m pral fè yon bagay sal sou li? Jamè. Kite mele. Bon, depi w parèt, mande pou pè Vapore ap di w. Men ki pè kay pè Vapore. E pa gen danje pè a, m ap pot kòb la pou ou. Telefòn nan nan men w, kòb la nan men w. Wi, telefòn nan nan men m, kòb la nan men m. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Dakò pè a, ou mèt ale. Gwo vòlò, gwo gang. Ou mèt ale pè a. Janm wè se jwe nou ye a, tonnè krazèt nou pa ka ba gwo vòlò. M ap manje w! Depi w pa pote l m ap manje w! Tonnè boule. Hey! Han? Kòmsi ou gon mennaj, ou marye avèk yon nèg, epi w ap ba l zoklo a yon lòt mennaj? Ou panse sa bon? E kounye a, talè, kite m poze w yon kesyon. Lè ou pa al kot ti mennaj la, sa l di w? Gade m non, men gade m pandan w. Gade m èske ou pa al kot ti mennaj la? Poukisa w poze konsa? Mwen mande w sa w gen. Wi, m al kote l. Sa l di w? M al kote l, li di se timoun li ye, tousa, l di m yon pakèt lòt bagay. E sa reyalite a. Ou pa konn, ou pa tande yo janm pale w de bagay ki rele le karma? M pa konnen non. Ou pa konn sa? Ou pa konn kisa mo sa vle di? Kèlkeswa sa w wè w fè nan vi a, ou mèt kwè m l ap tounen frèt pou ou, l ap pouse w. Eskize m wi Limena, m ale. Gad lè mesye a tripotay. Ou te ka al fè tripotay ou te bezwen konnen. Di m non, poukisa ou envite m la a? Bon, m envite w la e paske m wè ou konn ap pase la souvan, se yon moun m apresye anpil. Kwak mwen m se yon moun ki viktim nan lanmou, men m tèlman apresye w ki fè ke m envite w. Kan ou di ou viktim nan lanmou an, so m pa kwè gen yon moun sou latè ki viktim nan lanmou ke mwen menm. Franchman. Paske m soufri anpil, m sibi anpil. Chak fwa m ouvri kè m bay yon moun, hey, li mache sou fyète m. Sa vin fè m pa kwè gen yon moun ki viktim nan lanmou ke mwen menm. Wi, m ka konprann ou se yon moun ki viktim nan lanmou. De mèm pou mwen menm tou, paske ou se yon moun mwen tèlman apresye e m renmen w. Jodi a, m santi ke fòk m ta kanpe w pou m ta di w sa. Ou wè chak fwa m tande yon moun di m li renmen m pou sa m pase nan lanmou, m santi kè m bat fò, m santi m anvi rele anmwe. M pral esplike w yon istwa ki te pase m. Sa rive m pa twò lontan. Se yon fi mwen te genyen. Mwen te tèlman renmen l, mwen te menm arive marye ansanm avè l. E jis pou m te kapab remèt li kle kè m. Men, yon bon jou, Sanzatann, li ban m manti, fè m konprann ke li malad, li ospitalize. Mwen menm, kòm yon gason ki gen kè sansib pou lafanm e sitou pou madanm mwen, mwen pete kouri pou m al pote l sekou, pou m al wè kijan l ye lopital lan. Se lè sa m vin pantan sou li avèk yon lòt nèg k ap pran plezi. Hey! Jou sa, kè m manke bloke. Jou sa, se jou sa m vin kòmanse konnen doulè, soufrans ki gen nan lanmou. M pa t manke anyen pou m te fou. Men, depi lò, mwen pran yon leson. Mwen pè vin ouvri kè m bay yon lòt moun. Wen, kounya m ka eseye konprann ou paske se yon fi parèy mwen ki te brize kè w la, men ou konnen, kounya e mwen menm ki kanpe devan w lan, se pa menm moun nan, wa panse sou sa m di w la, wa konprann. Wi, m konprann. So, piske ou di m ou renmen m, chak fwa m tande mo sa li mal sonnen nan zòrèy mwen. Men m ap panse pou ou nan semèn nan. M ap gentan ba w repons. Ebyen ok, m ap tann ou. Dakò. Konnen lè yon moun renmen yon moun se pa jwèt. M konprann. Renmen mwen menm ankò. M ap mache moute desann nan yon lari kòmsi se yon moun ki pa gen refij. Poukisa e mwen menm ki nan tout sitiyasyon sa? Bonswa bèl demwazèl. Bonswa. Poukisa w tris konsa? Anyen. Depi lè m ap vini an m wè ou sanble yon moun ki gen yon pwoblèm. Ou ka pataje sa ansanm avè m? Non, m pa kapab. Poukisa? M pa tande sa non, pa m se plat di. Dayou. Ou mèt pale ansanm avè m wi, sa pa pou yon pwoblèm pou pale ansanm avè m non dakò, paske depi lè m ap vini an nan jan m wè ou la, ou ka pa vle pataje sa ansanm avè m. Ou mèt pale ansanm avè m, sa pa pou yon pwoblèm. Genlè linèt la w a ban m petèt m retire l. Ou mèt pale ansanm avè m. E si pwoblèm nan pa pataje? Sa ka rive li pa pataje men li pataje avèk yon moun kanmenm, ou pa ka kenbe l menm si. Non, m p ap ka di w. Non, sa pa pou yon pwoblèm, ou mèt pale ansanm avè m. Dakò? E pa tankou yon bagay ke m pral di, m kay rele entèl, m di men tèl bagay entèl gen, men tèl bagay. Non, ou mèt pale ansanm avè m. Poukisa w pèsiste konsa? Mwen pa. Ebyen se jan w wè m di w la, ou mèt pale ansanm avè m.